sou ou? M pa santi m byen ditou non. E ou te pran medikaman yo? Wi, m pran yo, pa fè anyen pou mwen. E kounye a w ka bwè oubyen ou pa manje? Wi. Mezanmi, tèt chaje. Waw! Gade yon grenn vèsè non m soti sou vèsè sa. Waw, vèsè a fè m kontan. E vèsè Ak 16, 31 sa l di? Li di, yo reponn li, Mete konfyans ou nan Senyè Jezi, epi wa va delivre ou menm ak tout fanmi w. Sa vle di ke jan vèsè a ap pale la, e si yon moun kwè nan Bondye, depi w met konfyans ou nan Bondye, sa vle di ke ou tou gen sekirite. E menm moun ki bò kote w yo menm ap sekirize. Waw, vèsè sa fè m kontan anpil, vèsè sa fè m kontan. Sa vle di ke se yon plezi e pou m te rive jwenn vèsè sa. Waw, se byen. Patnè pa m nan, sa k ap fèt la? Jezi beni w. Bondye beni w, Bondye beni w. Kòman w ye la? M pa bon konnen. Nèg nan lari. Monchè, m nèk chita la, yon ti lekti m ap fè la, men m vin soti sou yon vèsè la. E vrèman, m santi m kontan. E l ap li nan liv Ak 16 vèsè 30. Chè frè m, lè m ap imajine m wè vèsè sa, sa vle di ke yon moun ki kwè nan Bondye, sa vle di menm anviwònman w pwoteje akòz de ou menm sèlman ki konvèti. Wi, se sa, se sa. Sa vle di ke si w se yon kretyen, ou ret nan zòn. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Kòman sa ye? Pa nou menm non, n ap fè ti pale la. Bon, n ap fè ti pale, nèg, n ap fè ti pale la. Nou pa menm non. Non, yon ti deba nou t ap fè la. Ahan, de ki vèsè w t ap pale la? De Ak 16 nou t ap pale, jis kòman Ak 16 vèsè 31, vèsè sa te vrèman efikas pou nou, epi nou t ap fè yon ti rale mwen menm avè frè a. Epi mwen menm tou, de yon vèsè m t ap li pandan m t ap vin sou wout la la wi, se yon vèsè m renmen anpil wi. M t ap li de Sòm 91, vèsè 6 la. Se yon vèsè m renmen anpil wi. Sa l di? Vèsè sa a se yon vèsè m renmen anpil. Li di ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannwit, epidemi k ap touye moun gwo midi. 7000 te mèt sou bò goch ou, 10 000 moun te mèt sou bò dwat ou, anyen mal p ap rive w. Depi w kwè nan Bondye. Non, depi w kwè nan Bondye. Depi w kwè nan Bondye, anyen mal p ap rive w. Anyen mal pa ka. Fed, kounye a w pa lekòl cheri, m pa ka fè anyen, ou konnen mwen menm, mwen menm pou kont mwen. Sa vle di m pa ka kite aktivite m ap fè e se mwen menm ki la avè w, fò m al travay pou m ede w. Manmi pa rele w? E papi? Tèt la fè w mal? Oh Jezi, m pa konn kisa pou m fè Jezi. Hein? W ap bwè? Ou abitye bwè l, kisa pou m ba ou avan la? Mwen konnen tèt mwen cho, tèt mwen chaje. Epi pandan m ap di sa, se yon maladi k gen devan la, m pral priye ansanm avè l. Bon, men sa w panse si nou ta akonpanye w? Avèk plezi mon frè. Anben nou pral akonpanye nou pral akonpanye w nan maladi, nou pral priye pou maladi a mon ami. Nou pral priye pou maladi a. Pou bagay yo chanje, tan pou n ta va avanse, nou oblije rekile. Kounye a la, ou fin bwè medikaman yo, kòman w santi w la? M santi m fè mye. Ebyen, Bondye konnen tout bagay. Bondye konnen tout bagay, m konnen trè byento Bondye ap soulaje w kanmenm. Dakò cheri? Bondye konnen m ap bat ansanm avèk ou. Epi, ou konnen depi w fini la, se legliz pou w pran. Paske se Bondye ki ka ede w nan tout sa w ap fè. Mwen menm m pa ka fè anyen ankò, m ba w medikaman, m ede w nan tout sa w bezwen, men Bondye ki ka ba w solisyon. Tande cheri? Ou kwè se la pòt la frape a? M pa kwè. Kiyès sa? Ban m al gade kiyès. Oh, mèsi Bondye. Bonswa. Kòman ye sèman? Mwen byen. Bondye beni nou. Bondye beni w tou. Kòman maladi a ye? Ah, maladi a la, l ap fè efò. Kòman ye sèman? Mal non. Bonswa. Bondye beni w. Kòman nou ye? Oh, kòman maladi a ye menm? Kòman pase jounen an? Mwen maladi a la, jan w wè l la lannwit konsa. Li pa fè mye menm? Jamè. Li pa leve, mwen menm pou ki soutni l, tout sa l bezwen, kote l kouche a mwen pou pran l ba li. Men nou pa al lopital avè l? Bon, m t al lopital depi lè maladi a te fèk pran l men apre sa, m pa enterese. M pa konn si se sa k fè sa. Bondye konn tout bagay. Bondye konn tout bagay. Bondye konn tout bagay. Dènye mo a nan men Bondye. Bondye mete sou kè nou pou nou vin priye avèk li aprèmidi a. M kwè ke avèk konkou lapriyè, m kwè ke tout va bien. Wi, Bondye ap regle tout bagay. Kwè ke aprè konkou lapriyè, Bondye va ede nan gran amou l. N ap jis fè yon priyè epi pou n ale. Wi. Ok. Bondye pa gen sa li pa fè. An nou chante yon kouplè nan 5 Chants d'espérance pou nou kapab priye pou sèvant lan. Ok, ok. Moun ki mete nan Jezi yon konfyans ki san mezi, yo kapab pa janm tonbe, delivrans yo asire, ak konfyans nou va mache, ak konfyans n ap triyonfe, ak konfyans jiska lafen, Bondye va louvri chemen. Bondye beni nou. Amen. N ap priye nan Sòm 121, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Wa dè wa, Papa nou ki nan syèl la, mèsi Seyè pou amou, konpasyon, fidelite ou anvè nou, wa dè wa. Nou mande w Seyè, tanpri Seyè, Papa ki nan syèl la, pou kapab prezante Sentespri w, Senyè Dye, a kòm pitit ou, avèk maladi sa a, Senyè Dye, k ap travèse, Senyè Dye, n ap mande w Seyè, Papa, Senyè, nou mande w kote ou kapab Senyè Dye Toupwisan, ou menm, Alelouya. Menm Bondye yè a, Senyè Dye Toupwisan, se li menm ki la jodi a. Maladi natirèl, kit li te maladi sinatirèl, o non de Jezi de Nazarèt. Aprè midi sa, nou reklame gerizon o non de Jezi. Le sang de Jésus. Aprè midi sa menm, nou reklame gerizon o non de Jezi. Amen. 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 Au ciel qui des cieux. Amen. Sè, kòman w ye? Fon ti leve chita, fon ti leve. Fon ti leve, fon ti leve, fon ti leve. Kounye a menm, m panse ke Bondye pral geri w. M kwè Bondye pral geri w, mwen tou kòmanse retire sa met sou kote. Bondye pral geri w. O non de san vèse de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi de Nazarèt. Nou reklame gerizon pou ou o non de Jezi, sèvant. Nou reklame viktwa o non de Jezi. Viktwa o non de Jezi. Glwa, glwa a twa. E kòman w santi w kounye a? Ou santi w pa rive? M panse ke Bondye ka fè tout bagay. Fon ti kouche si l pa kapab kanpe. E nou deklare ke o non de Jezi kounye a menm, pou tout espri malè, espri demon, espri maladi ekate sou ou e pou tout mechan yo e wè konnen se Bondye pa nou an ki Bondye, se Bondye pa nou an ki gen tout pouvwa. Dakò? Ebyen nou pa rete non, e nou vrèman. Ebyen dakò, mèsi wi frè m yo. Ke Bondye fè tout bagay. Dakò, Ke Bondye beni. Nou pral temwanye grandè Bondye tande ma sè. Rete avèk gras Bondye tande sè. Dakò Ke Bondye beni. Dakò. Amen. Mèsi anpil wi. Dakò sè. Dakò. Ay Jezi, kòman w santi w sè? W ap bon kanmenm, w ap bon kanmenm, Jezi konnen. Dakò cheri. Anben kon depi legliz la vin priye avè nou la Bondye k voye yo nap jwenn yon solisyon kanmenm aswè w gen pou fon ti dòmi tande cheri. Oh mesye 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 aah zonbi sa zonbi sa gade m pa bay 3 segonn tande yo pa pale de se mwen k Bondye a konprann mwen m pa wè sak genyen m pa wè sak genyen kote m pral pran mwen map tou sou ta zonbi a map pran. Map sot a zonbi sa. Oh. Kiyès sa mezanmi? Oh Jezi! Sa se vizitè wi. Bonswa. Kòman ou ye? Kijan nou ye la? Nou byen. Kijan maladi a ye la? Ah Bondye konnen maladi a fè m ye la. Ah ben. Moun legliz la te vin priye avè l la yo ban m yon bon priyè depi lè sa maladi a bon m pa ka di fin nan fòm non men Bondye konnen paske m wè yon souri nan vizaj li la Bondye konn tout bagay. L ap refè kanmenm. L ap refè? Wi. Ok, ok, ok. L ap refè kanmenm, Bondye konnen li pa t manje. Kounye a la li mande m manje, bwè. Li mande m manje, li mande m ji. M kontan, m kontan. Depi m maten sèl souri m ap souri. Depi moun legliz yo fin ale. Ok, ok, ok. Ou Jezi konnen. Enben, se li m te rive wè la, m pa rete non. Ah, enben dakò. Ou konprann? Dakò. M pa ok? E dakò. Se li m te rive wè la. Enben, m ava mete w deyò la. Non, pa gen pwoblèm non. Dakò. Mèsi wi pou vizit la. Dakò. Enben, n ap wè ankò? N ap wè ankò. Dakò. Ok. Gade yon zonbi vin chache m tande yo di levanjil, vin priye pou li. Mwen Bondye atè, m pa wè si gen towo sou tè sa apre Bondye, m konnen se mwen k Bondye nan syèl la. Mwen k Bondye atè, konprann? Tout sa k bay, tout sa k te vin ap priye, m ap pran tout, tout ap pase, m ap touye yo, m ap touye yo. M pa di nou B, m pa di nou C, m ap kraze nou kanmenm. Mwen. Senyè m konnen ou konn pale. Senyè m konnen ou konn aji. Senyè m konnen ou konn plede. Plede.